Cheri, kote w pral la cheri? Apa m wè w gen malèt cheri, sa k pase la? Cheri, sonje jou n fè premye ti bo, jodi a mwen se malèt ke w pote w ap soti. Pou jan ke m renmen w, di m kote w prale cheri, sa ke m fè w? Bon, m deside rete ankò isi a. Paske m pale avè w, tout sa m di w, ou di m wi w ap chanje, w ap chanje, pa janm gen okenn chanjman ki fèt. Bon, mwen menm m pa deside rete ankò. Cheri, pou jan ke m renmen w, m ta renmen w di m ki mal, ki enjistis ke m fè w pou jounen jodi a, se ale w prale. Di m kisa ke pou m fè pou n tounen bak jan ke n te renmen tankou de ti zwazo sou branch k ap fè ti bo de jou an jou. Di m, ebyen m ap fè l, cheri. Bon, cheri, jan m di w lan, paske m vin jije, m pa wè prezans mwen nan kay la ankò. Paske ou bay, se fi, maten, midi, swa, se telefòn ou ap sone, m rele w, m pale ansanm avè w, ou di m wi, w ap chanje, men m pa wè okenn chanjman. Sa vle di m pa wè rezon mwen menm pou m rete nan kay la ankò. Paske vire tounen, se fi deyò ou bay enpòtans, se telefòn, se rezo, se bagay. Bon, m pa wè plas mwen, m pa wè plas mwen. Lesansyèl la fò m kite la, fò m kite la. Ok, fò m kite la. Cheri, si ke se pou bagay sa w fache avè m, bon cheri m ap mete ajenou devan w cheri, paske m renmen w anpil. Cheri ou mèt ban m men w. Cheri pou jan ke m renmen w cheri, m prè pou m di adye a tout social media, Facebook, Twitter, Instagram, m ap di adye a tout bagay nèt. M ta renmen w ret la avè m pou n viv konkou de ti zwazo. A yon kondisyon cheri. M ap ba w telefòn pa m lan, w ap ban m telefòn pa w la, a passcode la, epi n ap grandi. Pou m montre w ke m pa nan fanm deyò cheri. Paske m renmen w anpil doudou. Bon, cheri m p ap ba w manti. Si se pou passcode telefòn pa m nan, ou mèt soti nan lari an, fè machin kraze w, m p ap ka ba w passcode telefòn. Oh! Sa w di cheri? Wi cheri.